Ok, ban m kanpe mizik la pou nou. Kòman nou ye? Non pa m se Wilkens, ok. Mwen se yon jèn ayisyen ki kite peyi m, byen ke nou ka pa kite l pou menm koz, men nou chak kite l pou yon pwoblèm. Jodi a nou rive nan yon kafou ke li mande fòk nou pran desten nou an men. Nou rive nan yon lè fòk nou deside fè yon bagay. Nou rive nan yon lè nou pa ka toujou rete ap gade. Nou rive nan yon lè nou pa ka toujou ap kite moun deside pou nou. Toupandan tonton blan pa di yon mo, nou pa janm ka jwenn yon antant nan sa n ap fè. Nou pa janm ka jwenn yon antant. Nou pa janm ka defini kisa nou vle. Nou toujou vle fòk se tonton blan ki pale nan afè nou. Nou pa ka kontinye ap viv konsa. Jodi a 31 janvye, n ap pwoche pou 7 fevriye 2021. Jodi a 31 janvye 2021, ok. Nou rive nan yon sitiyasyon kote gon gwo deba nan sosyete a. Chak moun ap defann enterè yo. Chak moun ap defann sa k ap bon pou yo. Men pa gon moun ki panse a malerèz yo. Pa gon moun ki panse a pèp la. Pa gon moun ki panse a moun ki nan klas defavorize yo. Se vre jodi a n ap di yo, ann fè sa, ann fè sa. Men tout sa w wè tout moun ap defann jodi a se nan enterè yo. Pa gon moun k ap defann anyen nan enterè nou. Jodi a pèp ayisyen, mwen konprann ke sitiyasyon an difisil. Mwen konprann ke de jou an jou bagay yo ap vin pi migonnen. Mwen konprann ke nou rive nan yon sitiyasyon ke nou pa kapab ankò. Mwen konprann tout bagay, men fòk se nou ki mete tèt ansanm. Fòk se nou ki defini sa nou vle. Fòk se nou ki konnen sa k ap bon pou nou. Nou pa nan lè pou n ap ba moun deside pou nou. Nou pa nan lè sa yo ankò. M panse je nou kòmanse ouvri. Tout ansyen vye rat, ke l sou pouvwa, ke l pa sou pouvwa, tout ap defann enterè pèsonèl yo. Tout ap defann sa k ap bon pou yo. Men se pa nan enterè nou yo ye. N ap kontinye al pase mizè nan peyi blan. Èske n ap kontinye konsa? Oubyen N ap defini depi jodi a sa nou vle. 7 fevriye ap pwoche, yon gwo deba nan sosyete ayisyèn nan. Ke se 7 fevriye 2021, ke se 7 fevriye 2022, chak moun ap defann yon enterè. Sèl sa mwen m ka di nou, nan kafou n ap mennen peyi a la l p ap bon. Ke l pouvwa, ke l opozisyon an. Paske kote n ap mennen peyi a, se malere malerèz k ap toujou nan difikilte. Swa nou ini nou, nou jwenn yon konsansis antre nou menm pou nou defini sa n vle, men kraze brize a p ap bon pou nou. Kontinye ap boule a p ap bon pou nou. M panse pandan semèn ki sot pase a la, gon ensidan k pase Jakmèl, Leyogàn e nan garaj pnh la. Mezanmi, pa gen okenn peyi k fèt konsa. Pa gen okenn peyi k fonksyone jan n ap fonksyone a. Pa gen okenn peyi sou latè m tande k ap fonksyone konsa. Se nou menm, jodi a nou rive nan yon sitiyasyon kote se nou menm ki pou pran desten nou an men. Se nou menm ki pou konnen sa nou vle, sa k ap bon pou nou. Mwen vle nou konprann sa. Ann pa ba moun deside pou nou, ann pa ba ansyen rat do kale deside pou nou. Ann eseye deside pou tèt nou, pèp la. Ann defini sa k ap bon pou nou an, ki altènatif k ap bon pou nou, pou nou pran chemen an. Se pa kraze brize, se pa goumen kont pouvwa oubyen pouvwa ap defann anfas nou k ap bon. An nou defini sa k ap bon pou nou an, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou fè peyi a mache, pou nou jwenn yon amelyorasyon pou ti malere, ti malerèz ka rale yon souf, pou pitit sòyèt ka rete viv nan peyi yo, pou yo sispann al pase mizè, al vann san yo nan peyi blan. Kote a tout y ap vann san yo nan peyi blan, yo poko konn kilè yo ka tounen. Koz sitiyasyon an pa janm chanje de jou an jou l ap vin pi malouk pou yo. Jodi a nou rive nan yon sitiyasyon fòk se nou menm jenès la, pitit sòyèt yo, moun ki nan klas pi defavorize yo, moun ki nan geto yo bay zam yo, Jodi a y ap rele yo chimè, y ap rele yo tout jan yo ka rele yo. Men se yo k ap fè nou fè sa epi demen se yo k ap rele nou konsa. M vle nou konprann. Li lè pou nou jwenn yon konsansis pou peyi a mache. Pou l jwenn yon lòt, pou l rale yon souf. Pou pitit peyi a ka ret nan peyi a. Pou yo ka devni sa yo vle. Paske l pa ka toujou, tout rèv son jèn ayisyen, se ale nan peyi blan. Tout rèv on ayisyen jodi a, pou sa k Ayiti, se wè kòman l ka kite peyi a pou l gon vi miyò. Nou menm nou pa etabli okenn aksyon pozitif pou ta rann ke pèp la, moun sa yo gen nan lide yo a, pou yo kite peyi a, pou yo di, a bon, m kòmanse wè on van, on bon van k ap soufle nan peyi m, m kòmanse wè on van fre k ap soufle nan peyi m, m chwazi chita lakay mwen. M chwazi, m santi m alèz, paske on sèl kote nou menm Ayisyen nou alèz, paske nou se Ayisyen, se nan peyi nou, n abitye avèk vye fèy nou, n abitye avèk, n abitye avèk koutim nou. Jodi a, ann serye, rive nan yon peyi blan, di l ou fè bwonch, l ap di w li pa konnen, l ap di w li pa konn remèd pou sa. Jodi a, si nou nan peyi nou, n ap ka pran vye fèy nou, n ap ka al andeyò nan bitasyon nou. Pèp ayisyen, m ap di nou sa, 7 fevriye ap pwoche, chak moun ap defann yon bagay. Men nou menm m vle nou mete tèt nou an plas. Pa kite okenn moun k ap di nou men sa pou nou fè. Panse, imajine, gade sa k ap bon pou nou an. Sa k ap rann ke nou rale yon souf pou nou sòti nan sitiyasyon nou ye a. Sa k ap rann ke demen peyi a ap gon vi miyò pou pitit li ka chita, pou sa k deyò ka vin viv nan peyi yo. Pou nou rale yon souf pou afè kidnapin sa. Pou nou rale yon souf pèp ayisyen an. M ap di nou sa ankò, mwen swete nou konprann, nou pran desten nou an men. M ap di nou yon gran mèsi jodi a 30 janvye 2021, non pa m se Wilkens, mwen te deside fè yon ti pale avèk nou jodi a.